Salut tout moun, non pa m se Julien Bryan Christian Makenro. Nou ka rele m sou non Marco Christian. E m fèt Mache Desalin, depatman de Latibonit. Mwen gen 18 an, septanm pase a, fè m gen 18 an. E m ap viv Dèlma 75. Mwen lekòl Ti Cheri. M ap viv ak manman m, papa m, 3 sè, 2 frè. Se yon plezi pou mwen jodi a pou m pale nou de lavi m e de tout pakou m e de pwojè Ruby. Mwen fèt 5 septanm 2004 nan vil Machan Desalin. Mwen kite Machan Desalin. Mwen kite l m vin Pòtoprens pou m te ka vin viv a manman m. Lè sa te mwen gen 4 mwa, wi, 4 mwa. E lavi nan Dèlma 31 pa t two fasil akoz de choz mistik. Sa pa t fasil mwen, de tanzantan m te toujou ap gen dè zanbouy, gen pwoblèm, manman m te toujou ap rakonte m sa. Men sa se granmè m ki oblije fè kèk bagay ki ka fè m ki la jodi a. Youn nan evenman ki make vi m e ki make vi tout Ayisyen tou, se 12 janvye 2010, kote mwen te lekòl Marie Clarac, mwen te sot lekòl vè 2 zè, e menm kote m vini an, m monte sou kabann m dòmi. E pandan m t ap dòmi bò zòn 3 zè pral 4 è, manman m rale m, l ap dèyè mete m deyò men l pa kapab. Tout koud li, pye l chire, e tandiske m anndan, l ap rele anmwe, vin dèyè m, kabann nan, l ap rale m, m pa kapab, m pa soti paske m pa konn anyen k ap pase. Apèn m gen 6 zan, m timoun m pa konn anyen, m ap dòmi, manman m ap rale m, ou konnen kijan bagay yo ye. Lè w ap dòmi ou pa renmen moun deranje w. Epi somèy la te tèlman bon mwen, lè m vin sot deyò, manman m rale m voye m deyò, m santi m pa alèz. M met pye m atè a, m wè tè a ap tranble, m santi tèt mwen ap vire. Se youn nan pi gwo twomatis m pase. E se youn nan twomatis ki te ka fè m pèdi papa m tou. On blòk ki soti anlè, tonbe sou senti l, e li te ka pèdi lavi l. Bò zòn minwi, papa m pa ka respire, se yon vwazinaj ki fè te pou papa m, e jiskaprezan men l la toujou. E se youn nan evenman ki moutre m ke tout kòb ou genyen, tout sa w genyen, tout nèt se vanite. Meyè sa m ka di yon moun konsèyan se pran Jezi. Lavi an Ayiti antanke mwen menm ki Ayisyen ki viv an Ayiti nan klas mwayèn nan m soti, lavi an Ayiti pa fasil. M te pase a la kanpay, m te leve andeyò, m fè kèk tan andeyò. E m vin lavil la, m vin plis konn de bagay, m vin fè plis eksperyans a lavi. Grangou, pwoblèm, manifestasyon, manman w peye lekòl pou ou, ou pa ka al lekòl. Bagay yo pa fasil menm. Ou gen yon gouvèneman. E sa m ka di, tout pwoblèm nou gen la, se prèske m ka di timoun ki sot nan gwo lekòl, ki pa konn mizè a, yo leve a paran yo, a manman, papa, yo gen tablèt telefòn, tout aparèy selilè, yo gen, yo jwenn manje lè yo leve, yo jwenn kòb y ap boule a zanmi. Mwen menm m pa t leve nan stad sa. Mwen m konn mizè, m konn grangou. Pafwa ou konn nan lari a yon timoun 5 an, 6 an ki te dwe lekòl e ou wè l ap mande. Men sa konn fè w mal anpil, anpil mal pou yon timoun 5 an, 6 an li ta dwe anba men paran l, pou paran l ap chouchoute l, ba l afeksyon, pou l al lekòl, men pou sa li nan lari a li l ap siye machin. Kisa w ap met nan tèt ou? Kiyès ki koz sa? Èske paran l pa genyen? Men tout sa yo ladan. 12 janvye pase, li ka pèdi manman l, li pèdi papa l. Gen ki pa jwenn opòtinite pou yo nan òfelina. Konsa tou l ka nan òfelina aprè. E etranje k ap ede a, moun k ap ede a, l deside di l li bay vag, lè konsa yo lage nan lari a. Men kisa Leta ap ofri nou? Ofri timoun sa yo? Yo pa al lekòl, yo ret nan lari a, se ladan yo ye, se nan siye machin, mande moun, yo jwenn kòb. An menm tan tou, se yo, lè yon moun nan gouvènman an parèt li di, a yo, m ap ofri w zam sa, men pou w ka manje. Sa k gen lespri a, li gen moun, li konn panse, li panse tankou tout moun, li kab aprann. Men si yo fè l a plizyè repriz, mwen mèt kwè m alèz avè w, l ap pran zam nan. Men gen youn sanzatann l ap rive sou li, m ba l zam nan, l ap pran l, li konn sa l ka fè avè l. Ebyen menm nan menm sitiyasyon sa nou ye jodi a, gen de gang nan tout kote, ou pa ka pran plezi w, ou pa ka al nan plaj, tout peyi a bloke. Youn nan talan, youn nan potansyèl ke m genyen, se ke m renmen fè deba, m renmen pledwaye, m toujou renmen kont. Sa vle di, m toujou dèyè fè ladiferans. Sa vle di, lemond bezwen moun sa yo, jan de moun sa yo. Lè ke gen 60 pousan, 80 pousan, 90 pousan, men fò jwenn youn ki kont li. Paske lemond pa fèt tout moun dakò. Fò jwenn yon moun ki oblije fè ladiferans, e sa l ap vin avè a, se ke pou l bon, e l plis ka pi bon ke sa ki ide lòt la. Sa m ta renmen ye, se ke m ta renmen yon avoka. Men se pa jan davoka k gen an Ayiti, k ap fè bokou odas. Se vre odas la ladan, men kisa w fè a odas la? Kijan, kisa odas la itil ou? E ki anbisyon w tou? Ki sòt de anbisyon w genyen? Kapasite sa m genyen, li ka itil pwojè Haitian Rugby a nan des choses juridiques et autres. E Haitian Rugby bezwen tout kouch sa yo, moun ki kapab, e spòtif, tout sa yo. E fò m di nou tou, papa m se youn nan moun ki enpòtan nan mond foutbòl la bò lakay mwen e pou tout zanmi l nèt. E sè ke m panse m ap eritye de sa nan li e m panse sa ka itil pwojè Haitian Rugby tou. Fò m di nou sa, m se lojistisyen Haitian Rugby e se mwen k ap jere tout bagay lojistik. Haitian Rugby bezwen konfyans, solidarite, motivasyon epi mete Bondye nan tout sa n ap fè. Rugby se yon pyè presyez. Lè w wè rugby, ou wè pyè presyez. Yon pyè wouj k ap briye. Men pou rugby briye, se nou tout nèt ki pou met men nan pat la. San mwen, san ou, rugby pa ka briye. Sa vle di pou rugby a briye, fò m netwaye l, fò yo byen materyalize l, fò yo byen manipile l. E fò l pwòp pou l briye. Sa vle di si m met men m ou pa met men m, rugby pa ka briye. E jan m te fè konn pwojè sa se youn nan kòlèg mwen yo, Jovenel, ki te fè m pa de li. E m potko fin enterese nèt. Se lè m fin konn tout detay de Haitian Rugby, m di a! Non, m pa ka kite yon opòtinite konsa ale. Rugby se youn nan pwojè k ap itil Ayiti nan 10, 15, 20 tan. Kèlkeswa sou plan li a, politik, ekonomik, sosyal e relijyez. Tout kouch sa yo, rugby gen de ideyoloji k ap bon pou Ayiti e k ap benefisye Ayiti tou. E pou sa, se ke fò nou tout met men nan pat la, gen konfyans nan youn nan lòt e konsa n ap kenbe. Fò m di nou tout k ap gad videyo a la, lanmou m gen pou Rugby m pa ka di. Rugby gen Bondye ladan, epi l gen kòlèg mwen ladan, sa vle di ansanm nou ka fè gwo bagay nan peyi a. Sa vle di lè w gen yon, ou gen 2, 3, 4, 5 nèg, 5 moun, ou konnen depi 5, 10 an, ou gentan met nan tèt ou konfyans lan la. Epi ou gen plis gen Bondye ladan, sa ankò plis bon. E chèn Rugby pa la sèlman pòs sou Instagram, chak jou ap pòs, mande èd. Men nou kanpe yon komite ki la k ap travay de tanzantan e ansanm n ap travay. Nou fè netwayaj lari a de tanzantan e nou menm gen yon pwojè pou n ede dè òfelina e menm al nan dè zopito pou n ka bay swen pa nou. E Haitian Rugby pa la pou n ap pale sèlman, men nou vle aji. Men nou pa sèlman rete pou n ap tann nan men moun, men a fèb mwayen nou genyen, nou ka aji. Bondye avè nou, e nou gen tout kòlèg nou avè nou, konfyans, solidarite, motivasyon nou avè nou, e n ap vanse. Jèn yo se Ayiti, e Haitian Rugby se jèn. Sa vle di ann sipòte jèn yo, nan 15 20 tan n ap jwenn yon nouvèl Ayiti. Mèsi ou menm ki te gad videyo a avèk anpil antouzyas, mwen renmen nou anpil. bagay.